Krisla sa te mande Wendy, bèl atis ayisyen sa nou konnen k ap viv swa Matinik ou Gwadloup konsa ki te debake nan peyi Ayiti nan epòk 2011 ou 2012 yo m pa sonje lè a oubyen 2009 m pa sonje. Misye rele Wendy ki pou ki fè plizyè siksè nan peyi a, ki gen albòm Ala traka, ki gen ki chante mwen renmen sèl rapè m te konn tande Ti Wendy a. M kwè l pa chante ankò yo manke touye l nan peyi Dayiti. Bandi Krisla a mande Wendy pou l fè spòt pou palè nasyonal, pou l fè spòt pou gouvèneman an, pou l pale de gouvèneman an. Patnè a di non, malerezman, li p ap fè politik e l pa gen kè tou pou l ap fè bagay pou nèg sa yo. Fò m di w ke Wendy te gen nimewo Krisla, Krisla te gen nimewo Wendy. Wendy a se yon atis nan peyi Dayiti, kounye a l ak egzile, m pa kwè pa menm Lafrans li ye la. Paske nèg yo manke manje l nan peyi a. Sa k fè l te gen nimewo Krisla? Misye ap viv nan peyi a kòm jèn gason. Krisla li menm, Krisla li menm, matant Chichi se yon. Rele w menn. Fò nèg la rele w. Fò l wè ke w voye l ale, fò l kontinye ap rele w fè makak. Matant Chichi se te youn nan pi gwo manbo, bon jiskaprezan, pi gwo manbo k genyen nan peyi Dayiti. Epi e nyès li renmen ak Wendy ki se youn nan pi bon, pi bèl rapè ki genyen nan peyi a. E Wendy lwe bèl kay li, Wendy gen bèl machin li. Ebyen Krisla, Wendy King nan, wè, misye rele King nan, King Wendy. Misye Lafrans la. E Wendy ki se atis sa ki trè renmen nan peyi Dayiti, sitou pa lè jèn gason, sitou pa lè jèn fi nan peyi a, yo tout renmen Wendy. Ebyen, on jou nou leve, nou tande Wendy, se kiyès sa k ap manje l, se Baky, se lòt nèg la, jan nèg sa yo rele, m pa vrèman konn non rap ayisyen yo ann Ayiti. E se ki bagay sa, ti patnè k t ap travay nan Natcom nan, yo di w rapè sa, se nèg sa yo k ap manje l, nèg Leyogàn Wendy ye. Èske w konprann? Ebyen Wendy ap jwe on lè nan Leyogàn. Wendy resevwa on tèks mesaj. Lè Wendy gad telefòn li, li di King nan, m dèyè do w sou podyòm nan wi. E lè Wendy gade nan tèks mesaj la, l wè se Krisla bandi Tibwa. Lè Wendy pran ti poz, lè Wendy vire dèyè a, l wè 3 bòyd, bèl inifòm bòyd yo a radyo kominikasyon yo, ak gwo zam fann fwa sou devan lestomak yo bò la yo. Epi Wendy wè 3 bòyd akonpanye de Krisla. E Krisla di Wendy, sekirite w garanti tonton. Trouble Boy. Nèg yo toujou ap di se Trouble Boy ki touye, ki te vle touye Wendy oubyen ki fè maji dèyè Wendy. Manti! E pa ni Trouble Boy, e pa ni Roody Roodboy, e pa ni Baky. Ebyen mèdam, matmwazèl e mèsye, bandi Krisla di Wendy, le rappeur, li di monchè, n ap jere sekirite w lè w mèt tèt frèt nou menm nou dèyè a. E Wendy pa t envite moun sa yo vin nan vin nan afè l ditou ditou ditou. On lè Wendy lakay li o nivo de Petyonvil, Wendy ap viv avèk Chichi nan menm kay. Matant Chichi ki se on manbo vin kay Wendy, vin kay Chichi, sètadi y ap viv ansanm. E matant lan tou vini avèk gang Krisla. Bon m pa nan mizik, kote m jwenn dosye sa yo? M pa menm nan mizik menm. Fò m di nou, Wendy te toujou ap pran presyon nan men Krisla pou l fè spòt pou Palè Nasyonal, pou l fè spòt pou gouvèneman an. Misye pa t janm dakò. Tout lè te gen peyi lòk la. Sonje sa m di nou, tout lè te gen peyi lòk la, tout lè te gen peyi lòk la, li te toujou ap. cheri. Ou pa bezwen. Fèmen lapòt choupi. Silteplè, bebe. Gran nèg ki di bon, bon, m gen dosye. Fò m di nou m pa janm deplase, m nan chanm karantèn mwen, m an izolman la depi ke mwen sot Florida. L ap fini madi. Nèg ki di m ke lè m fini an, l ap, e paske m malad sa k fè m anndan toujou, kou m soti m ap, l ap touye m nan. Di Carel pèd lajan sa a, li, si l ap ba w li, w ap pèdi l. Morvan John Colem m k ap mouri. Erè w ap fè. Mesaj ou kopye la a. Tou lè 2 mesaj yo, tou lè 2 kopye la pou al jwenn GRC, Gendarmerie Royale du Canada. E m ap desann, kou avyon kòmanse vole la, m ap desann Ayiti, dcpj dirèk. Si w bezwen touye m, tann mwen dcpj. Avan John Colem, alyas Pa pè pèsonn. Mesye, Lè matant Chichi ki se madanm Wendy oubyen mennaj li a debake kay Wendy ki se mennaj debake kay Wendy kay sètadi kay nyès li ki se Chichi ebyen mèdam matmwazèl e mèsye Wendy te nan kay la jou sa e chèf gang Tibwa ki rele Krisla t akonpanye madanm nan t akonpanye matant Chichi a, yo vin wè Chichi. E si yo vin wè Chichi, yo tou vin wè Wendy tou. E te gen polisye ki akonpanye chèf gang Krisla, ki rele Krisla a, chèf gang Tibwa a, m pa konn si se polisye Boyd ki te la nan moman sa a. Men e polisye Boyd ki t avè l lè l t al nan pwogram Wendy san Wendy pa t envite l la. Ebyen, mèdam, matmwazèl e mèsye, Aprè chèf gang Krisla avèk polisye yo avèk matant Chichi a sot nan kay la, Wendy poko janm byen depi jou sa Wendy gen pwoblèm li santi l on jan toumante. Tenten sa k rele sevè fenèl la petèt chèf ti gang m fout bloke tenten sa. An petèt kèk ti gang ki fèt an lap diw ou pale twòp kaka bann ti vòlè bann ti mafya nou tout nan kou nou tout nan kou e nou tout pa vle dosye sot deyò pou dcpj fè travay li nou tout se vòlè mwen m pap travay a dcpj m pap travay kòm toutè palè nasyonal m pap travay kòm toutè nèg opozisyon m pap travay kòm toutè pyès ti vwayou nan kapital peyi a. Se sak fè nou toujou ap pran foto Martelly nap mete sou telefòn nou, foto Moïse Jean Charles, foto Jovenel Moïse, foto X, foto Y, bann ti visye, bann ti vòlè, nou pap janm pran foto Thomas Sankara, nou pap janm pran foto Fidel Castro, nou pap janm pran foto yon seri de gran revolisyonè ki gen nan tout Amerik la, yon seri de gran towo, nou pap janm pran foto Jean Jacques Dessalines pou nou met sou paj Facebook nou, nou pap janm pran foto Toussaint Louverture pou nou met sou paj Facebook nou. Men nap toujou pran seri de foto nèg dilè dwòg kòm Michel Martelly yo, kòm Hervé Fourcand, kòm Gracia Delva, kòm Kedler Augustin. Nap toujou pran yo tankou yon ta de nèg kidnapè tankou Jovenel Moïse yo. Nap mete sou paj Facebook nou. Nou pa janm konnen paj Facebook nou se yon paj Facebook ki sipoze gen nou menm oubyen yon moun ki fè listwa e ke nou renmen anpil. Bann vagabon. E sak fè nap fè peyi a la, nap met, nap pwomote yon pakèt bandi pou nou ka toujou mèt sistèm nan e mèt sistèm nan. Wè nou konn nan met paj Facebook nou nap met Carel Pèd, nap met Johnson Napoléon. Tout bagay toujou nap fè sa. Kisa yo fè pou la repiblik? Kisa yo konstwi pou la repiblik? Tout se ti bagay vòlè yap fè. Non map bloke tout frèm. M pa nan bagay nèg kap vin pale anba live mwen. M pa vòlè, m pa konn nan masisi, m pa konn nan vye bagay wong, m pa malfetè, m pa gangan, m pa vye bagay vòlè. M pa konn nan bagay sa yo. Paske lè map pale, e jèn gason, jèn fanm ki vle sa chanje k dwe anba live mwen. Depi wè nèg kap vin defann dilè dwòg, wap vin defann koriptè, wap vin defann vagabon, ou pa anba live mwen. Medam, mesye, depi ke gangan an, depi ke manbo a ki se matant, ki se matant Chichi, ak tout chèf gang Krisla ke li travay pou li, se li k manbo prensipal li, se li k mete pwen pou li, se li k fè tout bagay, al kay, al kay Wendy, san ke Wendy pat konnen, yo vin, yo vin di yo vin wè nyès yo. Ok, ferme la porte chérie, je ferme la porte, je pars. San la permission de Wendy oubyen san Wendy pat konnen ke yo debake kay Wendy yo vin wè nyès yo ki se Chichi, depi lè a Wendy pèdi tout bon, tout konesans li. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, depi lè nèg moun sa yo soti nan kay la, Wendy gon ti, tankou ou wè lè w gen kay ou gon ti rigòl dlo ou gen dwa al vide, si w ap bagay, si w ap lave, ou vide dlo a, epi l pase, l al tonbe nan ravin kote pou l ale yo. Ebyen Wendy, pafwa li rete san pantalon, Wendy ap mache nan tout kay la, tout vwazinay ki ret nan kay yo anlè, yo rete yo di Wendy e pa konsa l te ye, Wendy gon pwoblèm, yo rele Chichi, yo di Chichi, Wendy gon pwoblèm, Chichi pa janm okipe yo. Wendy se mete se mete gòl tòbèk li deyò, tout sak grenn li deyò, retire rad sou li ap mache nan tout lakou a toutouni, tankou sak grenn li ap souke konsa epi Wendy pa menm konprann sa. Gon lè Wendy fè 2 jou lap dòmi nan ti rigòl dlo kote ke si wap lave w vide nan kay la, Wendy ap dòmi ladan l fè 2 jou epi Chichi menm pran machin Wendy lap sot nan lari l pral fè makèt li pral wè zanmi epi l antre lè l vini l wè Wendy l pa okipe l. Se yon bon zanmi Wendy ki pa gen nouvèl Wendy ki soti nan Antiy yo, zòn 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 ba yo kote Wendy te ye avan an, epi l debake nan peyi Dayiti, li di fò l vin wè rapè a paske l pa gen nouvèl li depi yon semèn. Epi lè misye debake kay Wendy, misye vin jwenn Wendy toutouni. Kouche nan vye nan vye dlo nan vye dlo kote lè w fin lave w lage bagay la misye met 2 men nan tèt men avan gon pti yo k rele Tchabobòl lè l rele Wendy l wè Wendy ap toumante paske Tchabobòl la se te zanmi Wendy l te ye tou Baky yo rele Wendy yo wè Wendy ap pale on jan ebyen yo rele on pwomotè on pwomotè entènasyonal. Yo di pwomotè a konsa, monchè rele, rele Wendy, paske m pa fin konprann Wendy, m ap pale a Wendy, m pa fin konprann li, langaj li toumante, monchè m konnen ou k ka pale avè l, epi pa pou pale avè l. Ebyen pwomotè a tout rele l rele l pa janm ka jwenn Wendy. E pwomotè a pral pale a Wendy jiskaske Wendy rive Lafrans. Zanmi an soti Guyane. Lè zanmi an soti Giyàn, li fè koneksyon. John Dal, to debouy arèt! Ok mon fils chéri, bon bagay. Epi Wendy pran telefòn li, zanmi Wendy a ki soti Giyàn nan pran telefòn li, l rele manman an Lafrans, li fè koneksyon. Epi li pale l di pap kite peyi a san l pa tounen avèk Wendy. Se la misye mete rad sou misye epi l pale avèk fanm nan. Epi tout lè w tande moun ap di w Chichi fòk mwen chak moun ta gon ta gon Chichi nan vi yo bullshit. Chichi a pat fon pa avèk Wendy e l pat ede Wendy nan anyen. Ou kwè e Gwadloup. Epi lè Misye fin pran paspò Wendy l fè tout li pran tout bagay Wendy l di l pap kite Wendy manman Wendy bay presyon paske manman Wendy pat janm konn sa kap pase nan peyi a epi kounya manman manman Wendy di men voye pitit li ba li a Paris epi jèn gason zanmi Wendy a akonpanye Wendy nan èpòt la Chichi gon sèl bagay lakay li Wendy lè chak pwoblèm yo pran Wendy Wendy pè tout moun Wendy vyolan anfas tout moun sèl Chichi a li dous. Pou l antre, pou l al sou chichi a. Sèl chichi a k pou di eyy! Epi pou Wendy a dousman tankou yon zonbi. Ebyen lè Wendy, rapè sa a rive nan èpòt entènasyonal, Wendy wè e nan lòt planèt li ye. Lè yo kou lè yo fin tcheke pou Wendy, Wendy pas ap pase kote y ap fè konsa y ap fè sekirite a. Lè Wendy voye je l, Wendy wè nan èpòt la yon pakèt nèg ki konn a Krisla l wè nan èpòt la. Ki Krisla? Chèf bandi Krisla ki nan Tibwa ki t al lakay Chichi avèk matant lan ki se manbo e ki se manbo ki se manbo k ap travay pou Krisla chèf gang ke Palè Nasyonal ap finanse a. Èske nou tande sa m di nou an timoun? Wendy di lè ke l fin travèse sekirite a, lè l gade l wè anviwon kenpòt 5 nèg ki konn ap a chèf gang ki rele Krisla ki te nan èpòt la. E poutan sanble chèf gang yo se sa se vin èpòt la yo vini pou yo fè sa yo konnen pou pou Wendy pa t vwayaje. Epi lè Wendy rive lòt bò a, li bloke Chichi, moun wè ki te nan èpòt la avè l ki t ap fè pòz, tou wè tout moun ap ekri fòk chak moun ta gen Chichi nan vi w. Manti, poutan se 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 matant Chichi ki t ap ki t ap ki t ap fini avèk Wendy. Wendy bloke Chichi. li bloke matant, li bloke Krisla, chèf gang Tibwa a, li bloke tout pwòch Chichi, epi l kite ni machin li, ni kay la, li kite tout bay Chichi nan peyi Dayiti. Men on tè Wendy t achte nan Ayiti, li kite l fè Chichi kado l, li pa rantre ladan ankò. Wendy rive, li konvèti, e l di l pap moute sou sèn pou pyès vagabon. Aktyèlman la, misye gon albòm ki li gentan prepare l mete la. Misye gen pou l sòti albòm sa a, e lè l soti l, se tout moun k ap moute sou entènèt pou achte albòm nan. E m mande nou tout 3600 moun sa yo k anba live mwen an, lè Wendy sot albòm sa a, nou tout moute achte l pou nou sipòte misye, paske misye pa gen anyen nan men l ankò. E ti dam nan. Sak pi di Chichi arive fè pandan misye malad la, Chichi trans pran tout kòb kontra misye te genyen. Manzè pran tout kòb kontra Wendy le rappeur qui était le plus populaire du pays à l'époque e Chichi pran tout kòb kontra Wendy epi l mete sou kont li. Sètadi ke Chichi a nan peyi Dayiti a nan moman menm avè w n ap pale la, se youn nan pi gwo sòsyè, se youn nan pi gwo malfetè, se youn nan pi gwo dyab ki t ap ki te akonpanye de matant li ki manbo, ki t ap manje ki t ap manje Wendy nan peyi a, ki t ap desonde Wendy nan peyi a. Poukisa? Poutèt ti machin, poutèt ti tè, poutèt ti kay. E Wendy fè fi, sètadi l abandone tout bagay sa yo ba yo. E lè Wendy gen chans pati, 2 semèn aprè, mari manman, mari manbo a, sètadi mari matant Chichi a pati al Lèzetazini Damerik, misye mouri tèt nwè, sètadi lanmò e Wendy sove, epi kou a tounen nan bouda yo. Gen nèg k ap di, kot Morvan kraze a dosye sa? M konn Wendy pa pale. Wendy pa pale avè w, Wendy pa pale a X, Wendy pa pale a Y, Wendy pa pale a Z. Men lè gran dosye.